Tanpri non, m la wi. M bezwen w pou nou fè yon ti pale wi. M ap vini. Kot telefòn nan? M rele w la pou nou fè yon ti dyalòg paske ou konnen peyi etranje a, ou konnen tout bagay se achte, bil dlo, bil kouran, bil kay, entènèt, tout bagay. Ou vin nan kay la ou jwenn tout bagay. Manje w, tout bagay, ou jwenn tout bagay nan plas. Kounye a mwen rele w la jis. Bon, si w potko travay, ou potko ap travay, m pa t ap ba w bil, ni m pa t ap ba w obliga w jis pou te depanse nan kay la. Men tandiske m wè w ap met kèk ti jou travay, men tout sa w fè, m wè se Ayiti w voye l, tout sa w fè a se Ayiti w voye l. Lè w vin nan peyi etranje a, prensip ki genyen an se ranje afè w, kote w ap dòmi, kote w ap manje, se sa yo pou regle anvan w sonje Ayiti. Men m wè w vini, bon, je w ki pa pete w ap manje, w ap bil dlo, bil kouran, m wè w pa sousye de anyen, jis m rele w la. Bon, m poko travay, ti jou travay m ap mete, kanè m poko siyen, m poko travay. Bon, si y ap mete m deyò, pou mete m deyò, m chèche yon lòt kote. Se pa mete deyò pou di, se pa mete deyò, sèlman ou ka ede m, menm si w pa bay gwo, menm piti ou ka bay, m pa di w pou peye kay, men bil dlo, bil kouran, w wè yo vini chè sou mwen, ou ka ban m yon ti monnen jis pou m ka peye yo. M wè gen yon dlo k ap kouri dèyè a, m pral benyen ladan l, m a bwè ladan li. Konsa ou ka reponn mwen kouzen? Wi. Epi kouzen bagay yo pa konsa non, nan peyi etranje a pa konsa non, paske si w vini w jwenn yon kote w ap dòmi w ap manje, m pa janm mande w kòb, men si jodi a m pale avè w konsa, m panse w te ka reponn mwen yon fason, men jan w reponn mwen an la, ou pa reponn mwen an tèm moun menm non. Bon, si m pa genyen, sa m ap fè? Ti sa m fè a se pou m voye Ayiti li ye, m pa gen, m pa ka peye bil. A di moun Ayiti. Ayiti se nan dlo m te konn benyen, m pa t konn peye bil Ayiti. Nan rivyè a m te konn benyen. Ebyen se pa Ayiti w ye la kouzen. Nan peyi etranje w ye la, nan peyi etranje tout bagay yo se achte pou achte. Men n ap chache yon fason pou nou fè li. Enben, se pa nan fason sa. Lè w touche, se pou di m lè w touche, ou p ap ka ban m 200, w ap ban m 100. Si w p ap ka ban m 100, w ap ban m 50. Men m pral kouche, m reflechi, m wè si m ka peye, m ap peye. Men al panse pou wè, pase mari a li menm se sèl li k ap travay, m pa nan travay, se sèl mari a k ap travay. Kounye a m pa vle pou l ap di m met kouzen m nan kay la, kouzen m p ap peye bil, li p ap peye kay, bagay, m pa vle pou kouzen al ban m move jan, al ba w move jan, jis mwen menm sa p ap rete m byen. Si l al ba w move jan, sa p ap rete m byen, jis m ap fè yon fason. Si m te nan travay, m pa t ap mande w bil paske chak mwa m t ap remèt, m t ap bay pati pa w la. Men tandiske m pa nan travay, se sèl li menm k ap travay. Si m al bay yon kòb la, l ap mande kote m jwenn li. Men si w. Men pa gen pwoblèm, m pral panse a sa. Men al panse pou wè si w ka ede m avèk bagay la. Madam Ladji! Bonswa. Sa k ap fèt la? A bò la, a bò la. M poze pwoblèm mwen. Monchè, pwoblèm, pwoblèm. Kòman travay la ye? Monchè men, monchè men. Sa pa tèlman di, li pa tèlman fasil. Men ou konnen, chèche nan moun chak jou. Si m te jwenn li, m ta nan mizè avè l paske pwoblèm nan tèt mwen la mentnan. Sa mande m pou m peye bil, m tande dlo, kouran, bon, men vye pakèt mwen ranje la, m pa konn kote m ap met kò m mentnan. Kòman sa k pase? Enben, w ap deplase kote w prale? Bon, m te gen yon dam m t ap koze ansanm avè l, li genlè m ap rele l pou l vin chèche m. Si m jwenn move jan, m a retounen. E mwen? Men m ap kite w. Men fò w gon jan pou fè bagay yo menn. Ey, m ap kite w la, omwen w ap travay. W ap peye bil, mwen m pa nan travay, mèt ba. Bon, m pa ka rete. E kot travay ou t ap, kot travay la yo mete w deyò ladan l? Yo mete m deyò nan travay la, pa gen lavi. Men malèt mwen ye la, men vye tenis mwen atè a, ale m prale. Eben e mwen, bòs ba. M ap kite w la, si m jwenn yon bagay, m a vin chèche w. Kòman si w jwenn yon bagay, m ap vin chèche w? Si m jwenn kote pou dòmi. Ou menm ki vin avè m la. Si m jwenn kote pou dòmi, m ap vin chèche w. Si m pa jwenn kote pou dòmi tou, m ap, w ap rete la, w ap peye bil, paske yo di m bil. Mwen, lè m Ayiti, m pa konn afè bil la. Kisa dam nan di? Se yon rivyè dlo m konn jwenn pou m benyen. Tande, tande, kisa dam nan di menm? Bon, li di m pou m peye bil. Enben, ban nou rele l, kòb manje. Nou pale ansanm avè l, men. Enben, nou pale avè l pou nou wè si nou ka rete. Ou pa ka kouri leve konsa pou w leve kite konsa, men. Kay fanm nan w prale a, wè w wè fanm nan, ou pa konn ki fanm li ye, men. Talè konsa fanm nan pral dous fè sezi, fanm nan pa etranje baz, yo konn maltrete gason, wi, m te toujou dous sa, men. M a prale, mèt ba. M a prale, Mye vo, mye vo, mye vo, pandan yo mete w deyò nan travay la, mye vo, mye vo, mwen menm m reziye m peye bil pa m nan ansanm a pa w la epi aprè pou nou bagay. Men, lè w al jwenn yon fanm la baz, l ap yon pwoblèm menn. Pito w rele l ou pale avè l, mwen m p ap pale avè l ankò non mèt ba. Eben. Mesye, gad yon pwoblèm mesye, pwoblèm toupatou menn. Toupatou. Lè moun pa t ap jwenn, pa t nan travay la, ou pa t moun yo pa t ba nou move jan. Gen ou kwè e ti travay la yo tande m jwenn nan? Ti travay la menm wi mèt ba. Men vye mato m tout atè la. Ok. Moun nan pa nan peye kay, kounye a l bezwen manje. Bon, semèn sa a, m ap mete l sou graj. An, ou bay tire pou yo? Non, m p ap bay. Bon koze. Moun nan ap travay, li p ap peye kay, lè fini li bezwen m ap ba l manje chak jou. Kote sa l di w la, li di w Ayiti se nan basen dlo l te konn ap benyen nan rivyè. Men dezòd li ye. Semèn sa a, li pa ka manje, li pa ka al nan douch la. Ou sipoze kite yon bagay pou yo. Non, m p ap bay. Ou p ap bay yo non? Non. Oh! Chak jou m ap chita la, m ap manje, m p ap bay yo, paske lè yo bay kòb nan kay la, m ap bay yo manje. Kounye a, bon, ou pa konn sa yo manje depi maten la? Pou y al nan lari a, m pa konn anyen de yo. Si yo pa peye kay, yo pa peye bil, men nèg la, men lòt la di w konsa yo se nan lari a, nan basen dlo l konn al benyen nan rivyè. E pa Ayiti w ye. Bon, m konnen. Tèt chaje, wi. Moun pa w yo ye, m pa ka di anyen. Moun pa m yo ye. Alò, sa k ap fèt la Jantine? Kòman bagay yo ye pou ou? M la, m poze m. Move nouvèl. A, moun yo ap ban m pwoblèm la pou m peye bil. Pandan yo revoke m nan ti travay la, yo panse m gen kòb. Yo met afè bil pou m peye la. Enben, m poko konn kisa m fè la a non dirèk non. M pa konn si kote w la ap gen espas pou kouzen m nan, m p ap ka soti kite l. Men kisa w ap fè? Wi, w mèt pale wi. W ap vin kote m. Men fò w ta vin kote m pou nou chita, pou nou dyaloge, pou m konn sa m ap fè. Pase m nan mizè la, m pa gen kòb pou m peye bil. Non, m p ap ka soti kite kouzen m nan non. Gade pou wè kisa w ap fè, si w ta gen yon espas pou m ta ka mete misye. Alò vin n a pale. Anyen pa gen pwoblèm. Dakò cheri a, m ap tann ou. Mèsi. Enben, vin pale w silvouplè. Enben! E! Vin pale w. Pa gen pwoblèm non. Sa ki la? Sa ki la yo ye? Jan m wè bagay yo ye la, genlè m ap soti, m p ap ka rete non. Moun yo ap bay move jan menn. Pou afè lajan, kòb bil. Jan bagay yo ye la, m pa konn sa m ap fè. Si Argentine vin dèyè m, m ap soti. M ap kite w la, ou mèt konn sa w ap fè. Oubyen, m ap retounen vin chèche w. Monchè, ou konn sa k fè m pa pale ansanm avèk, m pa pale ansanm avèk kouzin ou? Si ou menm ou se kouzen ni, li pale avè w konsa, li joure w, di w tout pawòl sa yo, bon, m pa benyen di w pou mwen menm. Se sa k fè m vin fè yon lòt refleksyon, m pa pale ansanm avè l. Ou konprann? Se sa k fè m pa pale ansanm avè l. E kounye a ou menm, si w soti, E mwen kounye a, sa m ap fè? Sa m ap fè? Se ou k vin avè m isit, sa m ap fè? Kòm m te gentan di w sa deja, kisa m pral fè la? Men sa pou fè, m ap rele Jantine, m ap fin pale avèk Jantine. Selon jan bagay yo ye, si ap gen espas pou ou, m pral avèk ou, si pa gen espas pou ou, m ap chache yon lòt espas pou m mete w. L ap konn wè may, m poko konn sa m dwe fè la, sa m pa dwe fè. Si mwen mye vo nou te planifye ansanm a moun yo pou nou te peye bil ou mande pou nou peye a, paske se yo ki te resevwa nou e moun yo pa t mal resevwa nou. Mye vo nou te peye bil moun yo mande pou nou peye a, olye pou w ta soti menn. Ay si w soti la kounye a, lè w rive, fanm nan ou pa konn fanm nan, lè w rive, fanm nan gen dwa al ba w move jan, fanm nan gen dwa maltrete w, kounye a fò w tounen, kounye a se yo sèlman ou gen la. Fò w tounen, kounye a ki karaktè, a ki sous ou pral tounen? Non men enben, jan bagay yo ye la, si fi a mete m deyò, m ap oblije, m ap retounen. Si m vini y ap ban m move jan ankò, m ap chache kò yon patnè m lage kò m men m pa ka rete. M ap swiv mwen, m poko konn sa m pral di, sa m pral fè la. M ap swiv Bondye pou mwen m gon ti travay nan men m. M ap gad mwen sa m ka fè. Sa m ka fè non. Nou poze. E vre, moun nan ap vin pale kote. Kote malèt la? Men malèt la. Sa sote, cheri ann ale. Sa se m te gen cheri. Ann ale cheri, ann ale. Sa se m te gen. Ou pa kite m pote cheri. Ban m ede w, ban m ede w. M pa dakò pote bagay lou cheri a. M pa dakò pote. Non sa e. Ban m ede w pote. Moun nan ap vin. Cheri, pa gen pwoblèm. Moun nan kite kay moun nan. Tout moun se travay y ap travay, mwen fò m travay tou. Kote timoun w ap travay fè a la pou konsa entènèt, konsa tout bagay pou moun nan. Yo konnen plase m pa t ka plase. Monica ap vin di konsa pou peye kòb kay, peye bil, peye entènèt. Ou ta vin peye bil pou Monica. Ann ale cheri, ann ale. Ban m valiz la, ban mwen. Ap vin pale. On pakèt moun a krèk ki gen isi a. Ni ou menm, ni kouzen, si nou pa vle pwoblèm avè m, fò nou peye m kay la anvan nou soti. A tout bil. Nou pa gen kòb n ap peye. Nou p ap soti la. Nou p ap soti la pou nou pa peye m. Paske kay la, depi l vini an, l ap manje, l ap bwè. Bil ap peye, li pa li pa konn M p ap peye. M p ap peye. M p ap peye. Hey, nou pa peye. Pou envite kot men peye l, peye l. Nou pa peye kote n ap pase. Bon, ok, m ap peye. Lè w te ranje machin nan pou yo, yo te peye w kòb la? Yo pa t peye m kòb la, mwen peye. Epi m ap peye, m ap peye. Manje pa anyen, manje pa anyen. Manje pa anyen, 4 mwa, 4 mwa. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen menm m ap peye. Ki bagay pase la, la pase, e pa vre, e pa vre. Peye cheri, ou mèt peye, ou mèt ban m valiz la. W ap peye, w ap peye ankò. Anben bon, ok. Si w pa pase sou nou tankou se machin la fò nou peye. M ap kraze nou tankou se machin. Enben soti nan sou nou to. Ap vin di konsa pa peye. 500 reyal, 5 milyon goud. Konte l, konte l bay kouzin. M pa nan konte kòb, m ba l kòb li kont, m pa nan konte kòb men. Men ba yo se piyay, peyi etranje, nou tout peyi etranje n ap vin nan peyi etranje nou konn se. Men, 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 se kòb la. N ap konn jòj. Kase kou l anndan pou tèt travay la. Non, m ko regle l la prale a. Nou konn kot nou bout la. 2, 3, 4, 500 reyal. Ban ranvwa nou ale. Ale, ban poul kalfou, ale. Ale, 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 ale. Ban ranvwa, ale, ale, ale. Nou genlè konn se Ayiti nou ye, nou pa peye bil, nou pa peye kay. Ban ranvwa poul kalfou. Ale, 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 ale. Ale, la frèch. Depi lè l te vin la, m te di l te vin la. Enben, si l pa t vin isit, ou pa t ap jwenn nèg. Si l pa t vin, ou pa t ap jwenn nèg. Ou genlè bezwen. Ou pa t, wi, men, kouzen m li ye, kouzen m li ye. Si l pa t vin isit, ou pa t ap jwenn nèg, ban ranvwa. Bon, ki fè se.